Yon lòt fwa, nou salye tout Ayisyen k ap koute nou e nan tout kat kwen mond lan, paske sitiyasyon an e vrèman konplike e nou pa ka gade sa konsa antanke Ayisyen, paske pwoblèm peyi Dayiti konsène nou tout e yon moun sa pa fè y mal, se tankou nou te ka di moun sa li menm li pa yon imen. Monchè, gen kèk bagay pèp la li menm y ap soufri vrèman, men pandan pèp la ap soufri, li pa imajine, li pa reflechi, li pa gon bon moun pou ki ede l panse pou l di mesye kot pwoblèm peyi sa soti, èske se prezidan k pwoblèm nan? Si m mande prezidan ale, Ki sa k pral ranplase l? Èske se pa menm kòlonn vòlè sa yo? Nèg ou wè k ap kraze yo, e pa anyen yo pral regle vre. E sa yo se pòch yo pral plen. E tout moun wè bagay la klè. Pa gen moun k ap goumen pou peyi, nèg y ap goumen pou pouvwa. Nèg y ap goumen se pou ka fè kòb, ka rich sou do pèp la. E tout moun vin wè egzanp la kounye a. E bagay la, fòk yon moun ou pa ta gen bon sans. Menm yon moun ki ta pèdi tèt li nan lari ap konprann pou wè pwoblèm peyi a pa prezidan Jovenel Moïse, ki se nèg opozisyon yo, ki se nèg sektè boujwa, e avèk anpil nan senatè yo ki anpeche peyi a mache. E pou nou wè, e kounye a, e senatè mete ansanm avèk bandi ke lapolis t ap chèche, e pou vini pou al chèche prezidan pou kapab tiye l. Monchè, sa fè lapèn, lè yon peyi fin kraze konsa, e pou wè, e nou pral di pou Jovenel rekonstwi, ke dire nou di, nou lan grangou, n ap kraze, ke dire prezidan li menm, li pral rekonstwi ankò pou li kapab remèt. N ap boule, y ap pral repare ankò pou li kapab remèt, sa vle di nou pral lan grangou plis. Pèp ayisyen, m byen kontan pou m tande deklarasyon 2 jèn mesye, Sè Kalasous, malgre e jan m wè yo kanpe a, m wè se nèg ki bandi ame yo ye. Men yo deklare ke yo pa pral pran 1000 goud nan men okenn moun. Pase lè Youri pran lari a, Don Kato pran lari a, e Valè Beauplan pran lari a, André Michel pran lari a, Dera Simon pran lari a, Nenel Cassy pran lari a, nèg sa yo gon mas kòb lan men yo y ap resevwa lan men boujwa. Ti pèp la li menm, se nou menm k ap toujou soufri. E nou wè nèg sa yo menm yo gen sekirite yo, machin blende ap woule. E madanm yo, pitit yo, te kitan fè tout ale. E malgre 100 pou 100 yo p ap viv ann Ayiti, men si yo te ann Ayiti, yo tout te kitan vwayaje ale. E ti kòb ameriken ki gen ann Ayiti a, yo kitan ranmase l. E yo gen goud la, achte dola ameriken an, yo voye ale, pou yo lage peyi a lan kriz, e pou pèp la kapab wè se yon batay y ap mennen. Teknik sa k ap mennen ann Ayiti a, fòk nou trè entèlijan pou nou kapab konprann li, ansanm avè nèg asayan sa yo. Lè n ap mande prezidan ale a, kiyès ki pral pran pouvwa? Ki moun ki pral dirije peyi a? Èske pral gen yon chanjman pandan prezidan ale a? Pandan pral gen yon prezidan tranzisyon ki pa pral regle anyen? E m poko janm wè sa nan vi m depi m ne, e kèlkeswa peyi a pou yon gouvènman pwovizwa pral fè okenn chanjman nan yon peyi. Mesye, zye pèp la kòmanse kale, e fò nou konnen pa sèl nou ki t ay lekòl, gen lòt moun ki t ay lekòl, gen moun ki konprann sa k ap fèt la. Sa te fè m tris pou m te tande yon jounalis nan Tele Zenith, e ki t ap di pou kretyen, pou tout moun legliz pran lari a. Mesye, lè nou gen pawòl nou, pa envite moun legliz ladan, tande bann kriminèl, bann asasen. Mwen, pou m ta tande yon pastè ki ankouraje yon manm legliz li, fidèl legliz li, pou ay pran lari a nan kraze brize, e si Jezi ta retounen, oubyen w ta mouri, sa w pral di? Kòman nanm ou pral jwenn Bondye li menm? Mesye, lè nou gen gagòt nou n ap fè, pa antre moun legliz ladan tande. Bann malveyan, pa antre moun legliz. Dayè nou menm ki moun legliz, si yon pastè ta di nou al nan manifestasyon, kite legliz la. Nou se priye n ap priye Bondye pou chanje. Nou pa wè se nan dènye tan nou ye, se lemonn ki, se dyab la k pran mond lan menm ki andisi kè moun yo, pou moun yo kapab fè mal, fè krim nan peyi. Mesye fèt trè atansyon, E pa sèl nou ki gen konprann nan peyi a, e pa sèl nou ki entèlijan, gen moun ki entèlijan pase nou, men nou ret de men kwaze. Mwen menm si m t ap reprezante sektè pwotestan, sektè evanjelik la, e pa konsa m t ap reyaji mwen menm. M t ap konn kouman m pale avèk pèp la, men pliske m pa ka di anyen, m pa gen legliz, men yon senpman manm mwen ye, yon senpman sèvitè, bon m rete de men kwaze. E m ap swiv tou pou m tande deklarasyon yon pastè ki di fidèl li ou se pou al nan manifestasyon. Ala lèd sa t ap lèd pou yo tande fidèl entèl mouri nan lari a anba yon kout wòch, anba yon katouch, poukisa y manifeste nan boule machin, nan boule kawoutchou, nan kase magazen a moun. Mesye fè trè atansyon, gen moun ki entèlijan k ap gade nou. Bann vòlè. Kite peyi a mache wi. E m di nou sa deja pitit n ap peye sa trè chè. N ap peye sa trè chè mesye pou krim n ap fè pèp la. Atansyon mesye, atansyon. Mesye lapriyè se kle l ye. Gen moun k ap pran jenou pou nou. E gen moun ki pa menm bezwen ban nou madichon pou krim n ap fè pèp la mesye. Ha mesye, nou mechan wi, nou mechan. M ale, babay, orevwa. Tout moun nou di mèsi, tout moun k ap toujou gade nou, nou la pou n pale, nou p ap janm pa pale. Paske sitiyasyon peyi a fè nou mal. Lè w gen legliz ou, legliz la fèmen jou dimanch, tout moun pa ka adore, fè w mal antanke pastè. Menm ou menm, sitou pastè blofè yo menm, ofrann p ap antre, ladim p ap antre. Bagay la fè tout moun mal. Lè asayan sa yo fin kraze peyi a. Mesye fèt atansyon m di nou mesye, Bondye gen chatiman li konn lage sou moun, chatiman Bondye pa dous. Nou ka gen lajan vrèman men nap peye sa, nap peye pa 1000, pa 10,000, pa 40,000, pa 100,000 lopital. M ale babay, a la pwochèn.